Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se zanmi pa nou Catherine, byenveni ankò sou chanèl pa w la. Kòman nou ye mes amours? Jodi a mwen rive lakay nou avèk yon nouvo videyo, men avan ke mwen kòmanse nan videyo a, mwen jis vle pran yon ti tan pou m di yon gran mèsi avèk tout abòne m yo, e ou menm tou ki pase vizite mwen pou la premyè fwa, mwen di w mèsi, e m ap mande ou pou w abòne avèk chanèl lan, ok. M ap mande w yon gran sèvis, abòne avèk chanèl lan. E peze ti klòch notifikasyon an pou kapab jwenn alèt a chak fwa mwen poste yon videyo. Ok mes amours. Videyo jodi an se jis yon ti chita pale. Sa m vle pale ansanm avèk nou, se jis yon bagay ki ap pase nou de jou an jou, kòmsi nou ap viv li chak jou, men anpil nan nou pa vle pran konsyans de sa. Ok? Lavi sa timoun pa gen anyen ki serye ladann. Ok? Pa gen anyen ki serye se pase n ap pase. Wi nou sipoze fè tèt nou bèl, wi nou sipoze fè tèt nou plezi. Nou sipoze kòmsi viv on fason pou nou pa kite moun betize ansanm avè nou, pou nou pa kite moun jwe nan jwèt nou. Men an menm tan tou timoun, an nou pa kite bagay materyèl fè nou fè makak, pa kite bagay materyèl divize w avèk yon moun, ke l te yon fanmi, ke l te yon zanmi, ke l te yon etranje, paske jan de bagay sa yo se pase y ap pase. Nou te vin jwenn yo la, nou prale n ap kite yo la, nou p ap pote yo. Konbyen moun ki mouri, nou wè kòmsi tout sa l te posede, menm si l te rich, nou wè tout sa l te posede, yo mete li nan sèkèy la ba li pou l ale. Pa gen sa ki, sa pa janm fèt. Kòmsi, pa gen anyen ki serye vrèman. Ok? Youn nan bagay ki plis domine lemond, se yon kesyon de lajan. Se lajan. Depi moun nan kòmsi ou gen 2 gouden an plis li, ebyen li wè se li ki ta sipoze gen, li pa gen, sa w tande a, ou merite mouri. Ou merite mouri, ou merite yon gwo maladi k pou tonbe sou ou, paske sa k nan men w nan, se li ki ta sipoze genyen. Ki pa sipoze konsa, paske nan lavi, chak moun gen lè yo, chak moun gen tan yo. Jodi an se tan pa m pou m manje yon grenn sirèt. Ou menm ou la w ap soufri toujou. Men kòmsi, rete tann, jou pa w la gen pou l rive. Gen anpil nan nou ki pa beni, se nou menm ki bloke benediksyon nou. Nou bloke benediksyon nou, kòman nou bloke l? Rankin. Kè nou sitèlman plen avèk rankin, nou bloke benediksyon nou. Nou sitèlman gen gwo kè pou paske frè nou, sè nou gen yon bagay ke nou menm nou pa genyen, kè nou plen avèk vye rankin sa yo, benediksyon an nan wout pou l rive sou nou, nou kanpe l. Se nou k kanpe l. Se pa paske se Bondye k pa renmen nou, se lòt moun sa se pitit Bondye, nou menm nou pa pitit Bondye. Nou bloke benediksyon nou akoz de gwo kè sa nou genyen an. An nou retire l lakay nou. An nou retire l lakay nou paske li p ap mennen nou okenn kote. Timoun, nan tan sa n ap viv la, ok? Si w ap travay, Bondye fè pou ou, ou gon ti travay, ou ka travay, ou ka mete manje sou tab pou w manje, pou pitit ou manje, fè l san konplike. Ok, fè l san konplikasyon. Pa konplike vi an, paske pa gen anyen vrèman ki serye ladan l, an nou pa konplike l. Vi an pou tèt pa l, se wè nou wè l. Ok, se wè nou wè l. Se sèlman Bondye ki konnen kòman lavi nou ap pase, ki jou k nan jou yo, nan tout jou Bondye kreye yo, nou chak gen youn ladan yo, nou jis pa konnen kiyès ki pou nou. Nou chak gen yon jou pou nou beni, nou chak gen yon jou pou nou tonbe, nou chak gen yon jou pou nou mouri. Ok? Nan vi an, tout ladan, tout konbine yo fè yon sèl, se sa k fè li se yon vi. Ok, si nou tout te nan menm nivo, li pa t ap yon vi. Pa t ap gen vi si nou tout te nan menm nivo. Paske Bondye kreye vi an, li konnen. Li konnen kòmsi gen up, gen down, gen kòmsi jodi an la, w ap leve, ou santi w pa bon, e kòmsi ou rive nan dènye moman pou w ale, epi demen si Dye vle w leve avèk yon enèji ou pa konn kote l sòti. Donk, tout sa nan vi an, jodi an m ka leve m pa ka manje, m pa ka manje yon grenn bannann, epi demen si Dye vle nou wè m ap manje men longè bannann mwen avèk grenn pwason m nan men m, n ap mande kote l soti. Nou chak gen yon vi, chak jou, chak jou se jou, men chak jou diferan. Donk, timoun, an nou pa konplike vi an. Se jis yon ti mesaj, ok? An nou pa konplike vi an. An nou pa rayi frè sè nou pou de gouden. Nou prale n ap kite l la. E sitou, ti lajan sa ou ka rayi fanmi w, zanmi w pou li an, ou ka mouri li pa menm ka fè anyen pou ou. Si w malad la, ou te mèt te gen lajan nan tout kwen dan w. Padon pou ekspresyon an. Si w malad la, lajan w nan pa ka leve pou l al pou l al se sal ou sal kò w, lajan w nan pa ka leve pou l vin clean ou. Ok, se yon moun ki pou fè l pou ou. Se yon imen k pral fè l pou ou. Lajan an p ap ka fè l pou ou. Se vre ou sipoze gen lajan. Ok, ou sipoze gen lajan paske san lajan nou pa ka viv. Se youn nan rezon nou leve chak maten pou n al travay. Kapab pa kapab nou oblije pran wout la n al travay. Rezon poukisa lajan an nou bezwen. Nou bezwen l. Men an menm tan tou, an nou pa kite l fè nou fè tenten. An nou pa kite l divize nou avèk yon imen kòmsi ki ka ede w demen. Ok? Epi an nou sispann bloke benediksyon nou. Sispann bloke benediksyon nou pou anyen. Ok, nou chak gen jou nou, nou chak gen lè nou nan vi an. Ann tann tou pa nou an. M toujou tande grann mwen ap di sa. Ok? Ann tann jou pa nou an. Nou chak gen jou nou, nou chak gen lè nou. Benediksyon pa w la gen pou l rive. Jis rete tann. Nenpòt sa k ap pase nan vi w la, benediksyon nan gen pou l rive. Pa bloke l avèk rankin ou gen nan kè w pou frè w, sè w, pou yon zanmi, pou yon fanmi, timoun. An nou pa bloke benediksyon nou. Se trè enpòtan, pa bloke benediksyon w paske ou pa janm konnen. Ou pa janm konnen. Moun sa ou wè k te pase devan w, ou te panse kòmsi ou menm ou pap janm nan nivo l la. Demen si Dye vle ou ka rive nan yon pozisyon kòmsi ou sitèlman ap vin pi wo pase l, li menm li vin li vin rive nan yon moman kòmsi ou ka ou ka sèvi l, ou ka li ka parèt devan w pou l mande w prete m tan bagay, prete m tan prete m tèl amount kòb kòmsi jis pou m moutre w Pa pa gen anyen ki ki serye vre. Vi an se sa lap fè se vire e dèfwa tou Bondye ap eseye nou nou pa janm konn sa. Ok nou sitèlman bouche avèk vye bagay nou nou pa konnen lè Bondye ap sèvi avè nou, nou pa konnen kòmsi lè lap pase nou pa pa eprèv. Mwen m pa konn labib mwen ok m pa konn labib m pap preche men pou eksperyans pam Pou eksperyans pa m, pou sa mwen ke mwen pase nan vi mwen, m pa di mwen rive, men kòmsi pou eksperyans mwen, avèk nan kote m ye kounya, m ka di Bondye te jis, Bondye te gen yon plan pou mwen, li jis t ap gade kote m te ye, e Bondye fè pou mwen tou, nan moman kòmsi. Moman difisil yo, m pa di pap gen moman difisil ankò, men moman kòmsi ki te konn mete dlo nan zye m yo, kòmsi Bondye te mete yon moun bò kote m ki konprann mwen, ki konprann mwen, kòmsi lè mwen menm mwen te desann nèt, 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 m santi m, e kòmsi m te rive nan yon moman m pèdi espwa. Men Bondye ban m yon grenn mari kòmsi, e pa kòmsi anyen pa anyen pou li non, li jis pap kite anyen pote l ale. Li pap kite anyen pote l ale, donk li te toujou la pou mwen, pou l moute m, pou l moutre m kòmsi, pou l moutre m kòmsi sa pa anyen, sa pa anyen, se jis sa yo ye, se, se jis yon ti van, se jis yon ti van, ti van sa pa ka jete nou. Ti van sa pa ka jete nou, li te toujou la pou l monte moral mwen. Lè m desann nèt, m panse, m konn rive nan moman m panse, this is it, that's it, pa gen anyen ankò. Se la, se fen an sa. E poutan se pa sa Bondye di. Se pa sa Bondye di e Bondye te mete l bò kote mwen pou te moute moral mwen a chak fwa mwen twouve m nan yon sitiyasyon konsa. A chak fwa m panse m p ap ka fè yon bagay, li di m, of course ou ka fè l. Ou ka fè l e w ap fè l. E vrèman vre l fèt. Of course w ap genyen l. Non m p ap gen sa. Wi w ap genyen l. W ap genyen l e ou deja genyen l. Li deja nan men w. Jis mete nan tèt ou, sa s on ti van l ye, van sa p ap jete w, li p ap jete w, e menm si w ta tonbe w ap leve. Donk timoun, m ap kite nou la, ok. M p ap pale anpil, m te di m p ap fè videyo a long, li gentan depase sa m te panse l t ap ye a. Donk, m ap kite nou avèk ti pawòl sa a. Rete la avèk Jezi, pa kite vi an degrengole nan men nou, pa konplike vi an, retire rankin nan kè nou, Sispann rayi frè nou, sè nou pou de grenn dola ki p ap itil nou anyen. Lè nou mouri menm antere l p ap ka antere nou. Donk, timoun, nenpòt amount lajan, nenpòt byen materyèl li te mèt te vann, m pa bezwen konn konbyen l te vann nan, li p ap ka itil ou anyen. Ou prale w ap kite l la. Li p ap sove nanm ou. Li p ap itil ou anyen. Dayè ti lajan se sou tè a ou ka itilize l. Si w gon bon travay, ou gen ti lajan, ou ka manje yon bèl grenn pwason avèk bannann, se pwofite manje l nan moman ou santi ou ka manje ti souf la sou an, paske ou pa konnen, ou pa konn kilè l ap stop. Ou pa konn kilè l ap stop. Donk se la m ap kite nou timoun. Rete avèk Jezi. Pase yon bòn joune, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Pa bliye abòne, envite fanmi w, zanmi w vini abòne avèk chanèl la. Se la m ap kite w. Rete avèk Jezi. Tchaw mes amours. Bisous.